yon anvlòp de 57 milyon 500 mil goud, 57 milyon 500 mil goud ke RDNP genyen kòm bidjè ke m pral detaye ba nou kisa kòb sa a pral fè e kouman n a pral fè l nan tout peyi a. Nan 146 komin nou yo, ki genyen 575 seksyon kominal, senbolikman ap genyen yon chato dlo 200 galon ki ap rive jwenn kazèk la. Yon chato dlo de 200 galon ki ap rive jwenn kazèk la. Chato dlo 200 galon sa a, fèt e founi a tout transpò, li koute 225 dola ameriken. Sa ap bay nou yon total de 129 375 dola. Nou bay konfeksyone deja 175 mil mask. Nou wè yo la. Ki kòmanse pral distribiye. Grenn mask sa yo koute nan izin apèd 1 dola 50. Sa fè 175 mil mask la ap koute nou 262 500 dola. Kòm rach yo sèch, rach yo sèch, sa vle di ke kout men nou pral bay pou sèten moun ki nan difikilte ekstrèm pou yo manje, de moun ki difisil. Nou genyen yon bidjè de 58 125 dola ameriken. Nou fè deja 3000 so a wobinè, sa yo rele bokit yo, a 10 dola ameriken, li vini pou 30 000 dola ameriken. Nou lanse kanpay sansibilizasyon, kote ke genyen piblisite ki pral pase nan televizyon. Nou wè truck sound ke nou mete deyò pou ke nou ale nan mache yo, kote ke fanm nou yo ap bouske lavi, pou n pote mesaj la pou yo. Nou gen yon bidjè 60 000 dola ameriken pou sa. Lòt materyèl, tankou, m ta fè yon ti blag a bagay la wi, hand sanitizer. E nou genyen yon bidjè ant gan avèk linèt, avèk tout lòt materyèl ke n ap distribiye de pwoteksyon an, 15 000 dola ameriken. Bay lopital Zanmi Lasante. Bay lopital Zanmi Lasante, nou pral remèt yon chèk 20 000 dola ameriken pou yo kapab apwovizyone yo an oksijèn, pou yo apwovizyone lòt lopital, tankou lopital lakay mwen, Kafou, Food for the Poor, an oksijèn pou nou bay lavi. Sa ki fè yon total 575 000 dola ameriken ki bay 57 milyon 500 mil goud. Kòb sa, se kontribisyon manm nou yo, se kontribisyon sosyete sivil la. E la, m ap pwofite remèsye tout zanmi ke m ap rele e ki spontaneman ap reponn. Anpil ladan yo pa vle non yo site. Men kou m di kiyès yo ye, y ap wè. Notè Pòtoprens lan ki yè m annik rele w e ke ou voye yon chèk 2500 dola, mèsi bokou. Henri Claude Jacquet Junior ki prezan la, ki pote yon chèk pou nou, ki pral sipòte 13 seksyon kominal Kafou yo nan pèmèt ke Chato d'Eau rive ladan yo, mèsi Henri Claude Jacquet Junior. N ap di mèsi a konfrè nou, Leslie Center, ki li menm spontaneman, lè m rele l tou, li di m Eric, ou pa gen dwa nan yon batay pou nou pa patisipe ansanm avèk ou. Tout lòt sa m pa site non yo, chak grenn militan RDNP, nou konnen lè nou fè kèt, nou mete on adoken anndan l, enben men rezilta kòb nou an jodi a. N ap remèsye Pè Letènèl Loto, n ap di a Fondasyon Eric Jean Baptiste mèsi, paske se bra sosyal e li vle akonpanye RDNP nan travay sa a. Nan sa nou pral distribiye yo, n ap asire nou ke klèje katolik la, li resevwa yon kantite de materyèl an matyè de kach-ne e de materyèl ki pou pèmèt ke men moun kapab lave. Lapolis Dayiti, n ap remèt bay polisye nou yo, ki se polisye ki se yo menm ki devan aprè medsen yo, polisye nou yo, nou pral remèt bay lapolis nasyonal Dayiti 5000 mask avèk yon kantite de hand sanitizer pou yo menm yo kapab pwokire tèt yo. N ap bay wayòm vodou a, wayòm vodou a, vodouyizan nou yo, n ap remèt yo tou 2000 mask. Asosyasyon Jounalis Ayisyen, AJH, nou pral remèt yo 500 mask avèk lòt materyèl tankou linèt ki pou pwoteje zye. Federasyon Pwotestant, nou pral pote pou yo 2000 epik mask tou. Men nou gon sektè ke anpil moun bliye e ki fè pati de sosyete a e ki ap viktim tou de jan peyi a ap viv jounen jodi a. Medam jamè dodo nou yo, fanm ki anba poto limyè nan lari yo, medam ki nan baz yo rele baz sankilòt yo, nou menm nan RDNP, n ap panse a nou. Paske nou konnen depi l fè 8 è di swa, nou rantre lakay nou. Travay sa a ke n ap fè a, se pa renmen n ta renmen fè l. Nou konnen ke lè n ap vann kò nou pou nou bay pitit nou manje, pou nou pèmèt ke pitit nou ka jwenn edikasyon, se paske nou pa jwenn yon lòt travay. Jodi a, RDNP ap rive vin wè w nan kafe kote ke w ye a, ki se nan Le ke Le Le Kreyòl lakay mwen, Kafou, oubyen anba galri ki egziste nan tout Petyonvil kote nou konn abitye ye, n ap chache nou pou nou pote kout men ba nou. Pou nou fini, n ap voye yon gwo mèsi bay tout pèsonèl sante a. Mwen konte sou nou. RDNP konte sou nou. Se vrèman de sakrifye ke nou ye. Paske doktè, enfimyè, pèsonèl k ap swanye, yo fè etid ke yo gen 90 pousan chans pou yo trape maladi a. Mèsi anpil pou sakrifis ke n ap fè pou nou bay lavi, pou n sove lavi frè n avèk sè nou yo. Polisye nou yo, mèsi anpil, anpil, anpil. Frè m ak sè m, kòm dènye mesaj ke m ap ba ou, sonje, si w oblije pran lari a pou w al chache lavi, mete mas ou, mete linèt ou nan zye w.